pase menm? Pwent la fè m mal anpil wi menn. Sa w gen ladan? Ah monchè, m pa gentan di w. Yo menn, ou konn dam ki ret bò lakay la? Ah, Chantal. Dam ki renmen gad baskèt la. Renmen LeBron anpil. LeBron James menn, li renmen l anpil. Ah, yeah. Dam sa pa negosye ti baskèt li vre mesye. Ou konnen li gwòs menn. Lè l al akouche lopital frè m. Sa w konnen k pase? Li fè yon timoun ki gen bon boul baskèt nan men l wi. Sa k pi mal la ankò, ou konn sa k pral fè doktè a sezi? Timoun nan leve l a tout boul baskèt li rete konsa. Nanni, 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 pa nye, pa nye, pa nye, nanni. Kyèt. Men! Jan m di w la wi frè m. Gade yon kaka, se yon ti dyab menn. Ah, sa kite dyab dèyè menn. M pa konprann non menn. Kyèt. An pasan menn, m wè m bande menn, m pa konn sa w gen ladan menn. Ou ka jwe boul? Jwe boul menn. Yo, m kwè ka tonton m nan m ale menn. Yo menn, m ap gade yon ti fim menn. Yo konnen menn nèg yo rele Mèt Hickman nan menn. Yo m pa vle wè nèg sa menn. Bèl fim, bèl fim. M pa vle wè misye menn. Oh, aktè pa m wi menn. Yo, pandan mwen m a tonton m nou t ap gad fim nan. Tonton m nan leve li kite m menn. Mèt Hickman menn, misye kòmanse bat moun depi nan kòmansman fim nan. Oh, li toujou konsa. Ou konn dènye konba yo toujou difisil. Toujou difisil. Li jwenn a bandi a frè, bandi a fout yon grenn kou patnè. M di ba li men nan mouda w ba li. Yo! M pa konn kot misye sot anndan tele a frè. Hein? Apa li t al fè m. Kisa l kase nou? Ah monchè, m deplase. Talè l vin al pete bounda m tou. Non monchè, men li pa ka fè w bagay sa, li vin al pete bounda m mwen.